tenten. Lè m di fanm nan lèd la, m pa janm wè yon fanm lèd konsa nan televizyon nan tout vi m mwen menm. Pa vin di m o se paske l nwa, mwen m blan m ye. Fanm nan lèd. Li gen yon fòm figi fucked up. Epi n pran n mete nan. Se nòmal lè w pran fatra. Wè yon kochon. Lè w pran kochon, ou benyen kochon an, ke w vle ou pa kochon ap tounen nan labou a. Lè nou pran yon bann moun ki pa gen sèvo, nou fè yo sipèsta, e nòmal pou y ap mennen jenès la nan sa. Mwen menm m ap. Èske li posib pou yon moun ap trete yon lòt konsa, ap trete l avèk move pawòl sa yo, bagay ki kapab fwase l, bagay ki kapab deranje l, fè l pase yon move jounen oubyen yon move nwit? Èske li posib? E nou kapab wè reyaksyon Boss Benz anvè Fednaelle François, ta sanble ki ap soti yon mizik ansanm avèk Wanito. Ebyen Boss Ben li menm li se yon moun ki toujou kòmsi ap pote kritik sou kèk bagay ke li pa renmen. Boss Ben li menm li toujou ta vle pou yo pran moun ki gen plis talan, pou yo ta wè moun ki gen plis talan nan sosyete a olye ke y ap chache lòt moun ki gen popilarite poutèt pou yo kapab jwenn views. Sa vle di Boss Ben li menm li te santi se vrèman raz, se vrèman pa bon pou ke Wanito li menm se Fednaelle pou l chwazi mete nan videyo l antanke yon gran atis, kote ke li te kapab jwenn lòt atis parèy li oubyen lòt moun ki gen talan oubyen lòt moun ki nan domèn mizik la, sa vle di ke Wanito li menm e Boss Ben estime ke Wanito se views ke l ap chache paske li konnen ke Fednaelle genyen popilarite, ebyen nou te kapab wè deklarasyon Boss Ben nan videyo a, li te vrèman pa kontan. Anpil nan nou konn ap swiv li sou Facebook la, nou toujou wè li toujou pote kritik. Se pa fasil pou wè l ap felisite yon moun. Se pa fasil pou wè ke l ap, kòmsi m ta di w, dakò ansanm avèk yon moun. Malgre anpil moun kòmsi ap felisite yon lòt ki fè yon bagay ki bon, men Boss Ben li menm li toujou kòmsi m ta di w sa pa janm bon nan zye pa l, li toujou pote kritik, sa vle di nou kapab wè reyaksyon li sou koze Natacha avèk Ti Joe a, e nou kapab wè li reyaksyon l sou koze Studio Blondedy ki te ouvri a, nou kapab wè kòman ki kritik ke li te pote. Ok, mwen ka konprann Blondedy nan pwogram nan, li te gen kèk foto ki te pran lari kote ke tout pati l te deyò, ok, ou ka pote yon kritik nan yon pati epi aprè ou ka felisite moun nan nan sa ke ki bon an. Ebyen, Boss Ben li menm, li te vrèman pale lèd de Fednaelle. E si toutfwa Fednaelle ta wè videyo sa, m panse l kapab deranje li konplètman. Sa pa posib ditou, ok, li pa posib ditou pou ke w ap pale ansanm avèk yon moun konsa pou w ap desann yon moun nan nivo sa. Ok, chak moun gen talan pa yo. Sa ka rive Fednaelle pa gen vwa pou l chante, li poko atis, bagay sa yo. Men kanmenm m panse si l vle, si l travay plis, li ka reyalize rèv la, li ka devni yon gran atis menm jan avèk Rutshelle, menm jan avèk Darline Desca, menm jan avèk lòt ankò, lòt ankò. Sa vle di, anyen pa enposib nan lavi depi ke ou travay pou sa, depi ke ou kòmsi ou fokis sou sa w ap fè a, ou kòmsi ou fonse, ou gen objektif pou li, anyen pa enposib, w ap reyalize li kanmenm. Mwen vrèman pa aksepte avèk reyaksyon Boss Ben. So, nou kapab wè Natacha tou se yon moun ki toujou la pou fè moun ri. Sa vle di nan sosyete a pa ka, tout moun pa ka menm jan. Tout moun pa ka avoka, tout moun pa ka doktè, tout moun pa ka enjenyè, tout moun pa ka kòmsi m ta di w agwonòm. Non! Tout moun pa ka fè yon sèl bagay. Ok, sa vle di chak moun nan domèn pa yo. Mwen panse Natacha li menm li se yon moun ki la pou l fè moun ri, pou l bay moun blag. Dèfwa gen moun ki moute sou Facebook la ki te tèlman strese yo sèlman tande Natacha, yo sèlman gade videyo Natacha, yo pase strès yo. Sa vle di fòk nou gen moun sa yo tou. Nan tout peyi, gen jan de moun sa yo. Chak moun nan domèn pa yo. Gen moun se komedyen, gen moun ki se si, gen moun se jounalis, gen moun. Chak moun fè yon bagay diferan. Pa ka gen yon sèl kalite moun. Sa vle di, Boss Ben li menm, li te twouve se vrèman raz, se vrèman minim pou ke Wanito se te Fednaelle. François li te chwazi. Bon, nou pa konnen, paske nou konnen Boss Ben vrèman apresye demwazèl ki te mennaj Wanito a, byenke m panse yo pa ansanm ankò. M pa konnen si se pou rezon sa, pou li menm li ta santi ke se avèk demwazèl la pou ke Wanito li menm te fè mizik la. Ebyen anpil fanatik Fednaelle nou konnen deja ki vrèman sansib pou Fednaelle, ki vrèman renmen Fednaelle, ki pa dakò pèsòn moun pale lèd de Fednaelle, ebyen yo te vrèman fache. Nou konnen deja m pa bezwen di nou anpil pawòl, anpil betiz, anpil vye mo sal te di anba pòs la. Anpil fanatik Fednaelle te vrèman. M pa janm wè yon fanm lèd konsa nan televizyon nan tout vi m mwen menm. Pa vin di m oh se paske l nwa, mwen m blan m ye. Fanm nan lèd, li gen yon fòm figi fucked up. Epi n pran n mete nan. Se nòmal lè w pran fatra. Wè yon kochon, lè w pran kochon, ou benyen kochon an, ke w vle ou pa kochon ap tounen nan labou a. Lè nou pran yon bann moun ki pa gen sèvo, nou fè yo sipèsta, e nòmal pou y ap mennen jenès la nan sa. Mwen menm m ap. E se konsa tou te gen yon pakèt lòt moun ki t ap aplodi nan sa Boss Ben te di a, ki te felisite l, ki te di wi sa w di a se vre, yo toujou ap kòmsi ankouraje moun ki pa gen talan, moun k ap fè grimas, moun ki ap chache views. Bon, yo di Fednaelle ke se buzz l ap fè bagay sa yo, bagay, bon, Boss Ben menm rive di ke li pa ka konprann, li pa ka konprann fòm vizaj Fednaelle sa. Se bagay ki vrèman egzajere, anpil, anpil, anpil move pawòl te di anba kòmantè a, de bagay ki pa t bezwen repete, de bagay ki pa t bezwen rive jiske la. Si ke ou ta bon. M panse Boss Ben li menm yo te dwe pran l pou l mete, pou yo mete nan videyo a, paske m panse se sa ke li bezwen. Mwen m pa ka konprann tout bagay kòmsi m ta di w se sa ke li renmen an, se li pou yo ta fè, se li pou tout atis yo ta fè. Li kritike tout, tout bagay. Fanatik Fednaelle yo menm pa aksepte sa ditou. Mwen te wè ti videyo sa, mwen te santi ke li te vrèman enpòtan pou ke mwen te pataje ansanm avè nou e pou m te fè reyaksyon sou li. Pa bliye si ou nouvo sou chanèl mwen an, abòne e aktive ti klòch notifikasyon e m ap di mèsi avèk tout abòne m yo, tout nouvo e tout ansyen abòne m yo ki toujou rete konekte ansanm avè m. N ap tounen ankò pou yon lòt videyo.